bagay m ap di nou, m ap reponn kesyon an sou 2 faz. Premyèman, kòm sitwayen ayisyen ki kwè nan eta de dwa. Dezyèmman, kòm moun k ap fè politik, kòm ansyen depite. Kòm sitwayen, m kwè ke pou yon peyi evolye nan yon eta de dwa, fòk ke jistis peyi a li odesi de tou. E kèlkeswa moun nan, fò l konnen ke li pa odesi de la jistis. Donk, si yo akize yon moun pou yon zak, lajistis entèpele w, se nòmal pou w ale pou w reponn. Si w pa reponn, lajistis ap aji tout sa ke l genyen kòm fòs pou l fè w reponn. E petèt se sa ki fèt nan ka Prophane, depite Prophane Victor. Paske l te gen dè akizasyon de yon gwoup mesye ki ap fè e defè nan Latibonit, ki te akize l ke zam yo gen nan men yo a se li k bay li. Mwen menm kòm moun ki nan depatman an e kòm sitwayen, m pa ka di sa ke l te di a èske se vrè. Men mentnan, aparèy ki reponn pou fè konnen èske l se vrè oubyen se manti, se lajistis. Donk se sa k fè, etan done ke lapolis se dwa ame de la jistis, se bwa ame de la jistis, donk lapolis fè devwa li, epi lajistis rete li menm pou l fè sa ke l dwe fè. Donk nan sans sa a, n ap tann, n ap swiv, e tout sitwayen ayisyen ap gade kisa k ap pase nan dosye a. Antanke moun k ap fè politik nan depatman an, se ke lefèt ke yo akize w, lefèt ke klamè piblik la denonse yon moun, se nòmal pou yo tande w. Men m pa kapab, mwen menm pèsonèlman, kondane ni libere, paske m pa gen dwa sa, e m pa gen dwa tou pou m akize moun kòm moun k ap fè politik. Donk sa ki enpòtan, se ke nan sitiyasyon ke n ap viv la la, nou pa ka rete ladan l. Nou wè kisa gang nan ap fè, nou wè kisa bandi, nèspa vrè, e mete peyi a. Pèsòn pa ka viv byen, mizè, grangou, sikilasyon pa ka fèt. Donk m panse ke si gen yon moun ki kontribye, nèspa vrè, a mete l la, se nòmal pou Leta oubyen pou lajistis fè devwa l. Donk kòm sitwayen ankò m ap di l, n ap tann, n ap swiv pou nou wè efektivman ki kote dosye a ap rive. Si nou pran eksperyans Mario Andresol, si nou pran konpetans li an matyè de sekirite, le fèt ke li te direktè jeneral polis la, je kwa, pandan 2 fwa, e etan ke ansyen militè, donk m panse ke se youn nan moun ki ta mye plase jisteman pou pèmèt ke nou jwenn en pe de solisyon avèk sa ki poze kounye a an tèm de sekirite. Donk, kòm nou di, nou pa ka jije yon moun, nèspa vrè, san ke ou pa mete l alèv. Donk, n ap tann, piske li te konn alèv deja, n ap tann mentnan nan moman sa a, kisa l ap pote, jisteman, pou kontribye, pou ede chèf lapolis la, pou ede lapolis, pou ede Leta, pou ede otorite sekirite peyi a, n ap tann pou nou wè kisa ke l ap pwopoze. Men etan ke sekretè deta, se pa li ki genyen pouvwa, nèspa vrè, de desizyon. Donk, li la kòm on bra ame di ministè de la jistis. Sètadi, m kapab di se premye konseye menm di ministre de la justice an tèm de sekirite. Donk, n ap tann kisa l ap pote, epi nou menm, demen, pou nou wè efektivman èske misye merite sa ke yo di l an tèm de konpetans, an tèm de kalite, an tèm de moun ke nou kapab konte sou li. Donk, peyi a ap tann anpil de li. Gen bri k ap kouri ki fè kwè e pouvwa bay. A la sekirite piblik oubyen sekirite de peyi, misyon n depan de eta, de evenman an. Misyon n depan de sa ke n ap viv la. Li depan tou du prezidan de la repiblik. Li depan tou de la politik. Donk, politik sekirite ke n ap pale mentnan, e Leta bay priyorite, se sa yo di, nan bidjè l la, se pèmèt ke peyi a retounen a leta nòmal. Se nòmal ke yo poze anpil aksyon, nèspa vrè, mete anpil devoli sou Mario Andresol. Men ti krent ke nou ka genyen, e m panse anpil moun genyen, se ke nou pa ta vle gen yon konfli dotorite ki egziste a lenteryè menm, nèspa vrè, de la sekirite di peyi. Direktè jeneral polis ke nou gen la, jiskaprezan, nou ka di pa rapò a lòt yo, nou wè gen enpe de volonte. Men volonte a pa sòti bò kote direktè jeneral la sèlman. Paske kan il saji de sekirite yon peyi, se yon bagay politik. Sètadi fòk gen yon volonte politik. Donk volonte politik la, li dwe gen akonpanyeman de tout otorite, nèspa vrè, ki fè pati de aparèy etatik la. Donk, m panse ke si gen volonte, efektivman, direktè jeneral la ansanm avèk minis jistis la, e sekretè deta a, se pou yo konvèti, konvèje fòs yo ansanm pou yo bay rezilta. M pa kwè popilasyon an pral rantre nan konfli. M pa kwè popilasyon an ap dakò gen konfli tou. Paske la nou pa ka nan konfli ant nou menm. Paske fòk tout moun ki nan leta a e ki fè pati, nèspa vre, de aparèy sekirite a, fò yo konnen ke Ayiti an gè. Nou an gè avèk yon gwoup moun ki pa bay tèt li kòm Ayisyen, ki pa konsidere l kòm Ayisyen. Paske gen de batay ou wè k ap fèt, ou pa wè ki kote yo prale. Pa gen okenn filozofi pou ta di nèg la li genyen yon opinyon politik, li ta vle yon lòt gouvènans politik, se pa sa k ap fèt. Paske ou wè ti malere sibi, moun ki gen kòb sibi, politisyen sibi, pandan ke yo di politisyen, nèspa vre, rantre nan mete ensekirite nan peyi a, pandan ke yo di biznisman rantre nan mete ensekirite nan peyi a. Men mesye sa yo, pou jan nou wè y ap aji kounye a, yo pa gen mèt. Yo pa gen okenn kontwòl, e se de moun ki pa menm met nan tèt yo ke yo se Ayisyen, yo gen ti fanmi yo. Donk nan sans sa a, nou panse ke fò ke genyen yon, fò ke gen yon ansanm de nou rezoud pwoblèm sekirite nan peyi a. Jodi a, gouvèneman di yo gen 3 misyon pou yo dwe reyalize pandan ane a, ensekirite, referandòm, eleksyon. Èske w panse, antanke palmantè, èske w panse sa ka rive reyalize? Tou lè 3 sa yo depan de sekirite. Si pa gen sekirite, yo p ap ka fè ni eleksyon, ni referandòm. Si yo gen volonte vrèman pou yo fè eleksyon, paske lè w pale de eleksyon nan yon eta demokratik, ou pale de yon eta de dwa. Leta de dwa pa ka fèt avèk ensekirite. Leta de dwa pa ka fèt san lasekirite. Donk, pou rive a referandòm e eleksyon, fò rezoud pwoblèm sekirite a. Yo pa t menm bezwen pale de referandòm, eleksyon, se pou yo pale de sekirite. Paske yon fwa ke yo rezoud pwoblèm sekirite a, li nòmal pou eleksyon fèt. E paske politisyen yo ap tann gen sekirite, moun ki pral nan eleksyon ap tann gen sekirite. Donk, yon fwa ke sekirite a reyalize oubyen yo rezoud pwoblèm sekirite a, ebyen lè sa a yo pral mande yo fè eleksyon. Men mwen menm sa ki enpòtan pou mwen, kòm moun k ap fè politik, kòm moun ki te depite, kòm moun ki kwè ke nan avni peyi a, m ta vle ke mesye yo konsantre tout fòs yo nan rezoud pwoblèm sekirite a avan menm ke yo pale de referandòm e eleksyon nan peyi a. Kòman w konprann travay DCPJ a? Bon, DCPJ te toujou rete youn nan enstitisyon nan Leta ki genyen de moun konpetan ladan l. E se sa m sot di w talè a. Se pa paske pa gen moun ki konpetan, se yon pwoblèm de volonte politik. Si gen volonte politik, m ba w garanti tout enstitisyon, nèspa vre, ki dwe travay nan peyi a pou devlopman peyi a ap travay. Se pa paske nou pa gen moun ki konpetan, se pa paske nou pa gen moun ki onèt, men yo pa, pafwa yo pa itilize yo. E pafwa lè yo itilize yo, yo itilize yo mal. Yo itilize yo o pwofi de politik pèsonèl yo. Men si yo ba yo mwayen, yo ba yo volonte, gen anpil bagay nou ka fè. E, dezyèm bagay ke m vle pou pèp ayisyen konprann, pa gen okenn etranje k ka rezoud pwoblèm lakay ou. Pa gen okenn etranje k ka pèmèt ou menm ou devlope. Se ou menm sèl e moun sèl ki pou panse a estrateji ke nou dwe anplwaye jisteman pou nou rezoud pwoblèm ke nou genyen. Paske se lè nou rezoud pwoblèm nan etranje ap vini, e se lè sa y ap pran pou moun tou. Nou ka pran yon ti egzanp avèk prezidan Privert. Te gon epòk lè pou yo te fè eleksyon an Ayiti, blan an te di l p ap bay kòb. Li pa t dakò eleksyon. Misye di li menm n ap fè eleksyon an. Epi li degaje l, li antre nan trezò piblik la, li kòmanse mete aparèy elektoral la sou pye, epi w wè blan an rantre. Donk sa vle di si w rete tout tan w ap tann blan, w ap tann blan, c'est l'esprit du colonialisme. Se paske ou rete nan tèt ou, nèspa vre, ou toujou kolonize, e kòman m ta di sa, de fason mantal. Donk ou pa wè ou menm ou ka pran dè desizyon san blan. Donk fò nou aprann pran desizyon, nèspa vre, pour le bien-être de la population haïtienne san blan. E lè blan ou aprann li menm l ap pote kole nan sa ke l ap bay la. Men pou le moman aktyèl, pwoblèm peyi Dayiti e nou k pou rezoud li. Se yon plezi, mesye. Ti nèg ki mouri non mwen m cho, m cho, fò kite m gen dwa cho yon granmoun mwen ye. Ti nèg ki mouri devan Altagras la, fò yo ta rele poze kesyon nan ki kondisyon l mouri. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Mentnan, nou konnen ou te patisipe nan dyalòg ki te pou kondwi avèk CPT sa ki la. Wi. Èske nan moman dyalòg sa yo ou pa t janm okouran ke Lavalas te konn nan tout konplo sa yo? Paske ann di si avan nou te okouran se de moun si lajistis ap fè travay yo te ka arete yo, sou ki baz nou menm nou aksepte chita negosye avè yo pou yo pran pouvwa? Se yon bagay politik li ye wi. Donk kounye an m pral parèt m di se mwen k sen, se mwen k pa konn nan kontak avèk gang, se mwen k pa konn nan kontak nan anyen ban m dirije peyi a non. Se nous sommes tous pécheurs. Nous avons le droit de mettre les genoux par terre pou n mande Letènèl padon. Mentnan si n gon bagay n ap fè pou peyi a, ann fè nou fè sa n gen pou n fè pou peyi a pou n bay respekte lè règ. Tout moun konn tout moun ann Ayiti. Pa egzanp, gwo lidè pa pa nèg ki fòme, premye fòme gang ann Ayiti yo konnen. Yo pa janm site non. Yo pa janm eseye site non. Èske se nan menm liy sa Line Baltazar ale pou l fè konnen fòk, li di sa nan entèvansyon l lan, fòk yo teni kont de pozisyon Viv Ansanm nan. Sa vle di depi se politik, depi se politik menm si moun nan te kriminèl, nou ka chita, nou ka dyaloge ansanm. Ou panse W ap rezoud pwoblèm sa a san ke w pa teni kont de pozisyon tout moun. M pa di pou w al negosye avèk yo. Pa egzanp, menm, menm, menm pou w al rezoud pwoblèm Viv Ansanm nan. Bon, kounye a m pral nan teknik avè w. Pa gen pwoblèm. Donk, ou panse kounye an, yo ta di m pou m rezoud pwoblèm sekirite ann Ayiti, epi premye sa m fè, m pral pran zam mwen, m tonbe, tout nèg m wè avèk yon zam, m tonbe tire, vide yo atè. M pa konnen timoun, pil timoun yo mete zam nan men yo. Timoun yo se yon pil inosan ke lòt nèg politisyen pa k eksplwate. Ou pa janm tande chèf gang yo, lè yo konn di, yo menm lè yo voye nèg yo, yo voye yo, yo menm yo menm yo ret nan klimatizè. Donk mwen menm ki pral pran desizyon, m p ap analize pozisyon yo, m ap analize sa yo di, sa yo panse, sa yo fè, e se sa k ap pèmèt mwen konn ki desizyon pou m pran. An se sans, mesye le colonel, Pòtpawòl Viv Ansanm nan, li fè konnen yo menm yo prè pou yo voye reprezantan yo al negosye avèk caricom. Èske, wi ou non, èske ou favorab avèk pozisyon sa a? Men m pa ka favorab e Viv Ansanm p ap menm kab pèmèt li soti nan pawòl li di a. Afè pwopagann Viv Ansanm ap fèt, la défense est un droit sacré. Se nòmal ke nèg yo ap degaje yo pa tande yo di w yo fon pati politik. Men yo jwenn apui de moun ki nan opozisyon sa w ap pale a ki se Liné Balthazar, pa egzanp. Non, Liné Balthazar pa gen okenn apui ke li bay Viv Ansanm. Se yon entèpretasyon. Li di ke fòk nou teni kont de egzistans yo. Men ne di m kijan w pral rezoud pwoblèm ki gen la san ke w pa aksepte ke yo egziste. Alò, li pale de egzistans e pozisyon yo. Men se nòmal. Pou pozisyon yo gen dwa di sa yo vle. E sa yo di yo tout moun tande yo. Lè viv ansanm tap di ke yo menm yo pou kou de kasasyon nou pat tande sa? Liné Baltaza te ko pale. Donk mwen menm mwen menm itilizasyon politik baz etaj la fò n soti ladan l. Sinon nap twonpe nou nan tout bagay. Jodi a dayè w pa gen dwa fè plan pou w jere yon pwoblèm avèk yon enmi. Premye règ lè w ap monte operasyon se enmi an pou w etidye. Kote l ye? Konben l ye? Kisa l gen nan men l? Kisa l panse? Kisa l di? Kisa l ap fè? Ki entansyon l genyen? Se lè w fin fè analiz la, ou al fè analiz ki fòs ou pral opoze a li, ki materyèl ekipman l genyen, kote l jwenn yo, se lè sa w ap kab monte operasyon. Donk afè nèg k ap fè pwopagann politik, di w pou w pa teni kont de viv ansanm nan, se manti. E pa de sèlman de viv ansanm n ap pale depi konbyen tan. Poukisa? Paske yo egziste. Paske yo gen de bagay y ap fè. Nou pa dakò avèk sa y ap fè a. Men pou n rezoud pwoblèm nan, fò n teni kont de yo. CPT a, se caricom ki te mete l an plas. Nou sonje, depi le 11 mas, lè yo te voye pou moun politik yo t al nan kote caricom, mwen menm m pa t ale. E m te pran pozisyon piblik, m te di ke bagay yo pral fè la p ap bon. Fòk yo ta ale nan kou de kasasyon pou yo chwazi yon prezidan de la repiblik pou jere tranzisyon an. Sa te pozisyon m klè, m te di l piblik, m te di l dabò nan kolektif la ke m manm. Answit, nou te nan gre oblije rann yon pozisyon piblik. Nou pa patisipe nan diskisyon avèk caricom yo sou bagay sa yo paske yo te mete yon kloz o depa swivan rezolisyon 26 99 Konsèy Sekirite a. Yo te di moun ki pral patisipe nan bagay sa yo fò yo siyen pou yo kab pèmèt yo okipe peyi a. Donk mwen menm mwen pa t dakò, m pa t siyen li, donk se sa fè m pa janm patisipe nan reyinyon an. Men kòm manm kolektif, m toujou okouran. Bagay ki pase a, ke yo fè yon pil lòbèy, yon pil pale, se bagay vye moun k ap fè politik, e politik e antre yo. Gen yon bagay ki fèt, Yo premyèman yo plenyen ke moun yo pat dwe al kot caricom. Bon se caricom ki manman pitit la, se li k marenn li, se li k papa l, se li k batize l, se li k nome yo. Donk lè gen pwoblèm, se pou y al kot marenn avèk parenn, ce qui est normal. Mentnan, gen yon bagay, gen yon konsta. CEP a pral gen 10 mwa la, pa gen yon grenn nan pwoblèm esansyèl popilasyon ke l rive rezoud. Pa kont, Li gen tout kalite lòbèy ladan l. E li trè klè, jan y ap fonksyone a, yo p ap kab respekte manda yo bay la. Donk, si nou gen yon machin k ap mache mal, fò nou mennen l nan garaj. Premye bagay. Donk, mesye yo ka ale nan caricom nan, y ale de manyè lejitim e kòrèk. Se caricom ki marenn pitit la, ki parenn li, se li ki te batize l, limen balenn nan tèt li. Li malad, se pou nòmal li al kot parenn a marenn. Bon, dezyèm bagay, mesye yo al fè yon seri de pwopozisyon. Pwopozisyon ki fè, pou fè kisa? Pou ranplase CPT a. Mezanmi, nèg yo pa ta kapab anndan bay manmèl ki dous konsa nan bouch yo, epi kounye a ou pral pote de pwopozisyon pou ranplase yo, epi w konprann yo t ap kanpe kado. Nèg yo nan dokiman al fè yon maladrès. E sa w wè yo fè a se yon bagay teknik wi. Lè w ap ekri yon liv, lè w ap prepare yon dokiman, vwa yon dokiman politik, ase souvan ou oblije bay lis tout moun, tout liv ke w konsilte, tout atik ke w li, tout moun ki opine sou kesyon an. Donk sa yo fè a, sur le plan teknik, se yon bagay nòmal. Kankou lè yo site, yo di, moun Wanament yo te mande pou moun nan kasasyon, Mèt Camille Leblanc, Mèt Madistin, se tout moun ki te entèvni ki te di ke gen gwoup m la. Nan menm dokiman sa, yo soulinye, yo mansyone. Une minute, une minute, une minute. Mentnan, tout moun ki te bay opinyon sou afè kasasyon yo site yo. Kounye a yo vin gon yon kòsè. Moun Viv Ansanm yo te fè deklarasyon piblik, yo di yo pou kou de kasasyon. Kounye a yo vin nan yon bagay entelektyèl, yo twò entelektyèl wi, yo twò entelektyèl. Kounye a yo di ke Viv Ansanm te di sa tou. Mentnan kounye a, kòm demach k ap fèt la se pou ranplase CPT a, e la defans c'est un droit sacré, Si mwen menm mwen te la, m te wè dokiman, m t ap anpeche yo mete Viv Ansanm paske m konnen lòbèy ki la t ap fèt. E lè sa nou t ap pale de sa sèlman. Depi lè lòbèy la pete, ou janm tande yo pale de nati pwopozisyon yo? Non. Yo pale de Viv Ansanm, epi nèg nan gouvènman yo kouri di ke mesye sa yo al asosye yo avèk Viv Ansanm. Mentnan yo arete pa egzanp madanm Magalie Habitant. Yo di ke l an kontak avèk gang. Nou tout, nou pa t wè madanm Magalie Habitant ansanm avèk premye minis lan, avèk CPT a, avèk Gérald Gilles nan lopital ap netwaye. Donk si gen moun y ap arete ki nan kontak avèk gang, nèg nan CPT yo pi nan kontak avèk gang ki nèg y ap pale yo. Mentnan la défense est un droit sacré. Mesye yo fè erè a vrèman, yo pat dwe site non Viv Ansanm, menm si Viv Ansanm te fè deklarasyon piblik li di afè kou de kasasyon. Paske dè lò ke yo met non Viv Ansanm nan, pawòl la vin Viv Ansanm avèk moun kap bay a e son bagay, mwen pa di l nòmal non, li politikman konpreyansib. Paske nèg yo ap tete, yap fè dezòd, kounye a chans pou yo, nèg yo fè maladrès la, yo fè maladrès la tounen erè. Epi, lè y ap eksplike erè a, lè w fè yon erè, premye sa pou w fè se rekonèt li. Tankou yo ba w yon dikte, ou fè fot ladan li, pa goumen avèk pwofesè a lè l ap korije kaye a pou w di fot la pa fot. Se aksepte fot la, epi kijan w pral etidye pou w pa fè fot la ankò. Donk, erè nèg yo fè, se ke yo fin fè maladrès la, epi Lè y ap bay eksplikasyon, y ap bay eksplikasyon, se kankou yo vin pè pou moun ap di yo asosye a gang, yo konn trè byen moun ki nan CPT yo pi asosye avèk gang ke moun ki nan ba yo. Donk se pwopagann y ap fè pou yo chaje tèt pèp la, pou pèp la kab vin plis pa vle wè nèg ki nan opozisyon yo, pou yo menm yo kab ret chita la. Donk mwen menm m di bagay la jan l ye a, 1 se yon maladrès, yo pa t dwe site non Viv Ansanm, menm si se yon verite yo di. 2, eksplwatasyon ke nèg cpt yo fè, Lesly Voltaire gentan lage bagay, fò lage lajistis dèyè yo. Si yo t ap lage lajistis dèyè nèg Lavalas ki konn asosye nan touye Amiot Métayer, touye Christine Jeune, bagay konsa, nou ta tou kòmanse mennen ankèt. Se vole Lavalas t ap vole. Donk m ta swete nèg yo ke yo kalme yo. Ke yo kalme yo, pa antre nan politik politisyèn a bagay la, fè travay yo gen pou fè a, netwaye cpt a, epi pou yo kòmanse fè travay pou yo fè pou pèp la kab libere. Kesyon m nan. Bonus, e deja 7 mwa MMS la sou sòl la. E tou Deja 7 mwa? Wi, plis ke sa. Wi. E depi jen, MMS la sou sòl la. E sesi, e tou dènyèman la, genyen Salvadoryen e Gwatemaltèk ki ajoute pou ogmante efektif la. E jiska prezan kòman ou wè MSS la sou sòl Men mwen, mwen toujou di nou sa, bagay nou gen la de fòs etranjè pa kab bay rezilta ladan l. Yo gen èd yo kab ba nou. Mentnan, il se trouve ke moun nou gen ann Ayiti yo pa konnen kijan pou yo itilize yo. Yo pa konn ki kalite èd yo kab pote. Pa egzanp, bagay ki gen la, ou konprann gon bagay ki difisil la? Pa gen anyen ki difisil la non. Se paske moun k ap pran desizyon yo pa konnen sa pou yo fè wi. Pa egzanp, gen sa yo rele les opérations en séquentiel. Gen de bagay se lapolis la k parèt li fè l. Lapolis la sòti, ou genyen lame ki rantre. Lame rantre gen yon travay li fè, gen yon lòt travay yo k ap bay fòs etranjè yo fè. Men si nou konprann nou pral melanje yo tout ansanm, sa p ap mache. 1. Dezyèmman, si nou konprann nou pral met fòs etranjè yo devan, sa p ap mache non pli paske yo pa konn teren an. Donk pwoblèm ki gen la a se manke yo manke yon moun ki konnen metye a, ki pou ajanse aksyon chak moun, e m kwè an sela, Mario kapab pote yon trè grann kontribisyon. Donk, se yon bagay teknik li ye, se kankou pa egzanp, si yon nèg pran yon bal la y ap mennen l nan sal operasyon. Si yo mennen m nan sal operasyon, nèg la mouri. Paske se pa metye m. Men si yo rele yon medsen, w ap wè menm kote a, enfimyè ap prepare plato, ap prepare enstriman, lòt moun ki nan sal la ap netwaye sal la, ap aseptize l, lòt moun ki pou asiste chiriji ap vini, paske se yon metye li ye, li gen yon jan l òganize, l gen yon jan l fèt. Men si yon nèg vini, ou kab entelijan, ou briyan, mwen menm si yo pran mennen m nan yon sal operasyon, se yon malad, malad la deja mouri, nou tout konn sa. Kankou metye n ap fè a, si yo ban mwen fè l, ti aparèy sa yo k nan men nou yo ta ban mwen pou m fè l, m ap fè montaj. Montaj la gentan gate. Paske se pa metye m, se pa metye m. An Ayiti, ase souvan, nou pa mete moun ki konnen an nan plas pou l ye a, paske ase souvan nou konn pè moun nan. Sitou si nou konnen ke moun nan konnen. Donk nou konprann ke moun nan ap vle se li k pou pran tout plas nan ti jalouzi tenten nou. E kankou CPT a la avèk tout pwoblèm li gen la. Alò se pwopagann yo fè a k ap retire afè enkilpe yo, k ap rezoud afè enkilpe yo. Non. Fòk yo gen kouraj pou yo wè pwoblèm nan, pou yo rezoud li. Alò, Ayisyen. Ke yo di ki te patisipe. Wi. Anpil moun krent ke pou Kolonbyen sa yo pa tou libere, yo menm anonse dè sit-in devan kou dapèl. Ki pozisyon pa w pa rapò? Men, yo, li, Kolonbyen yo gen dwa libere. Si y al devan lajistis, lajistis di fò yo libere. Kolonbyen yo la, yo pa sove. Y al devan lajistis. Si lajistis di ke yo te la, yo pa t patisipe nan bagay la, nou jis gen pou nou bay, nou pa kab fè jistis la tou nou menm. Nou pa kab pa rapò a santiman nou. Dayè, dayè, anndan ankèt sa a, pou mwen menm, premye moun pou yo te mete sou kontwòl pou ap reponn kesyon, m poko janm wè l fèmen yon kote ap reponn kesyon. Kiyès li ye? Moun ki te anndan kay yo. Yon kote, nan yon krim, yon krim ki fèt wi. De moun ki anndan kay avèk moun ki mouri a. Se moun sa k konn tout bagay. E kouman fè moun sa l kapab vini, l pati aletranje, li monte, l desann, l ale, l vini. Donk lè n ap fè lajistis la, fò n respekte prensip la. Se yon sèn de krim, premye moun ki pi enpòtan se moun ki te sou sèn nan. Se li k tande, se li k wè. E gen anpil bagay ki te di. Afè ti flach k ap klere ti je e pou wè e konbyen bal m pran 7 bal, m pran 8 bal, m pran 9 bal. Ekoute, ou pran yon paswa. Donk se la pou yo, men fò n pa fè bagay yo an jwèt. Epi fò n pa deplase done yo. Pa egzanp, prezidan k mouri a. Prezidan an te al nan radyo Metwopòl, lè yo fin asasine mesye Dorval, mèt Dorval. Epi li di mèt Dorval mouri a 10 è 13, a 10 è 15 madanm ni montre l tout videyo lanmò a. Donk, alò pawòl sa yo, yo pa di an piblik. Donk mwen si dcpj gen tout bagay. Donk m ap swete, m ap priye Letènèl pou yon jou dcpj kapab lib, pou tout pawòl n ap pale de krim yo kapab rezoud san n pa pran dosye sa a n al voye l sou do sa a pou n fè pwopagann politik. Tire nan lari e pa yo ki mèt pwoblèm nan. Kote yo jwenn katouch? Se yo k kòmande katouch yo, se yo ki fè yo rantre, se yo k achte fizi yo, se yo ki distribye zam yo? Non. Donk, Mwen toujou di ke moun nou konnen yo, se son des bandits intermédiaires ki yo menm pran yon pil pitit moun ki timoun, 10, 12, 15, 16 ans, yo mete zam nan men yo nan lari a, yo mete yo devan menm pou lè fòs de lòd yo entèvni pou se yo menm yo touye, epi yo menm yo rete nan klimatizè. Men menm chèf nou konnen ki konn ap pale, ap fè videyo tout tan yo, se pa yo k vrè mèt bagay la, se son des bandits intermédiaires. Mentnan vrè mèt yo, nou konnen yo se gwo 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 papa chèf, nan chèf ki konn pran 56 galil anndan palè nasyonal lè y ap kite pouvwa yo soti avèk yo, rapò fèt epi yo pa janm pouswiv yo. Donk fòk nou gen kouraj pou n al nan tèt sous la e jou nou rive nan tèt sous la n ap wè pwoblèm ki anba ap sispann. E sou menm lanse an, e kèlke jou aprè arestasyon moun sa yo, nou wè yo vini ansanm avèk ansyen direktè polis nasyonal la, asavwa Mario Andresol, nan tèt nou konnen pòs sila e ke li fenk pran. Ou menm, kisa w atann, kisa w konprann de enstalasyon Mario Andresol? Se yon bagay ki te dwe fèt depi 4 an, m ap di sa. Gen anviwon 11 teknisyen Jou yo reyini yo e ke gon gouvènman ki vle rezoud pwoblèm ensekirite a tout bon, gen 11 moun yo gen pou yo rele yo mete chita la epi k ap bay solisyon pap pap, epi w ap wè latè frèt, se kankou pa t janm gen ensekirite ann Ayiti. Se moun ki nan politik yo ki poko vle rezoud pwoblèm yo. Depi 4 an m ap di sa. Depi sou Ariel Henry m ap di sa. Tout bagay gouvènman ap fè yo se blòf, afè voye chèche fòs deyò, bagay konsa. Nou, nou, se nou k konn teren an, se nou k konn moun yo, se, e, se dcpj gen dosye tout moun. Se jou mesye politik yo ap sispann foure bouch yo nan pwoteje vagabon parèy yo, w ap wè ensekirite a disparèt kankou yon lafimen yo voye dlo tonbe sou li. Ou pale de 11 moun ki ka bay kout men. Mwen di w moun sur le plan technique sa gen plis de 4 an m ap di sa wi. E pa egzanp, mwen menm si yo rele m la, mwen konnen ke m pa konn tout bagay nan metye a. Pa egzanp, yon nèg tankou DG Mario Andresol, li enkontounab paske premyèman li te nan lame, donk li gen konnen mantalman kijan pou l metrize teren an. Dezyèmman, li te fè plizyè moman nan lapolis la. Li te aji kòm kòm komisè Petyonvil, kote l konnen twa ka nèg ki nan tout gwo dezòd yo nan peyi a. Epi, li te direktè jeneral polis nasyonal, donk li konn enstitisyon an avèk tout kalite l, tout defo l. Donk se yon moun enkontounab nan wout pou n jwenn solisyon a pwoblèm nan. Men, sa k fèt la pa sifizan. Paske gen de latwoublay ki kòmanse ap enstale, ap mete depi lè y ap fè nominasyon nan. E gen de yon seri de palye nan Leta ki pou ranje pou l kab bay plis rezilta, pou l kab pi efikas. Palan de latwoublay, men nou wè gentan gen yon machin ki enstale kote ke yo deja kòmanse mete DG an anfas e Mario Andresol alò n ap pale de DG lapolis la èske w panse se yon bon afè pou Yo youn pa fèt pou pran nan mannigèt politisyen bagay konsa se 2 moun ki anndan estrikti sekirite a ki konn metye yo ki kapab Bondye fè Letènèl mete yon ti limyè yo fè Mario antre la toujou yo 2 a fò yo mete tèt yo ansanm pou yo kab kòmanse jwenn pis solisyon a soufrans popilasyon ap sibi la. Mwen deja di, gon pil bagay ki deregle nan tèt leta. Pa egzanp, afè yo mete lapolis sou kont ministè de la jistis la, se yon anomali sur le plan teknik li ye. Paske lapolis, se yon polis sivil li ye. Li gen yon travay de pwoksimite avèk popilasyon an. Popilasyon an se pa Pòtoprens sèlman. Lapolis la fèt pou l te an kontak avèk tout majistra nan tout meri yo pou kab abòde pwoblèm global peyi a an matyè de sekirite piblik sa k konsène lapolis. Mentnan, pa egzanp, nan anndan diskou sekretè deta a, li pale de yon bagay ki vrè, nesesite pou yo gen kontwòl sou fwontyè yo. Men se pa lapolis ou pral mete al fè kontwòl sou fwontyè. Fò pou kontwòl sou fwontyè a, l depann dabò de kalite moun ki anndan dwàn yo. Li answit depann de kalite militè yo mete pou rezoud pwoblèm fwontyè yo. Donk gen yon nivo dotorite ki pou genyen pou yo kab mobilize e eta majò lame a, e eta majò lapolis la, e moun etranje ki la yo, pou n kab fè yon sèklay pou n rezoud pwoblèm nan. Yo kòmanse, se yon bon kòmansman, men sa yo fè a pa sifizan pou rezoud pwoblèm yo vrèman. Epi, epi, gen materyèl e ekipman adekwa, e n te toujou di sa, si lapolis la jwenn ankourajman, sètadi ke yo voye plis lajan nan dcpj pou yo kab gen plis ajan sou tout teritwa ki pou ap travay, lajan ransèyman pou yo voye yo nan dcj, voye yo nan sekirite piblik, pou sistèm ransèyman leta kapab fonksyone, w ap wè se dyòl loulous ou gen pou chache yon bandi pou fè remèd ou p ap jwenn. E palan de rezilta, èske selon ou menm si politisyen yo, bò kote pa yo, yo pa gen, ann di yo pa gen vrèman enterè ou di mwens yo pa dakò pou sa ta rezoud? Èske ou panse malgre volonte ke swa Normil ou di mwens Andresol ta genyen, èske ou panse y ap ka bay rezilta ke anpil moun espere an? Gen 2 kalite politisyen. Gen politisyen ki nan pouvwa, gen politisyen ki andeyò pouvwa. Politisyen ki nan pouvwa yo, yo gen devwa pou yo pran mezi pou kab rezoud pwoblèm popilasyon yo. Sa k pa nan pouvwa yo la pou y ap kritike, pwopoze, chèche korije. Epi pou n kab netwaye teren an, pou n kab rive al fè eleksyon. E nèg pa bezwen ap fè mètdam pou rete lontan sou pouvwa, bagay konsa. E tranche a fèt, fò n fè sezaryèn oubyen fò n mase vant manman an pou pitit la kab akouche. Mesye bandi yo deja yo gentan ap pran pozisyon pou yo chache kote pou yo mete kò yo. Pase se fenèt y ap chache nan kay la pou yo vole e paraje pou yo met deyò, donk ann ede yo. E enfòmasyon yo fè konnen tou Koulou ou te sou tab lan pou pòs sekretè deta. Ou te pami moun ki te yo t ap chwazi yo. Bon, èske. Sa, enfòmasyon sa pa vrè. Pa vrè. M pa t sou tab pou okenn pòs. Gen plizyè teknisyen ke yo te rele, jan m te toujou ap di li, e pami lèkèl sa ki la yo. E mwen menm mwen gen de kondisyon, paske m pa antre nan bagay an jwèt, ni m pa antre nan bagay a mwatye. Si m ap fè yon bagay, m fè l nèt, si m p ap fè l, m pa fè l ditou. Donk mwen menm m te gen de kondisyon politik pou pwoblèm nan te rezoud anwo, pou m pa tonbe nan tripotaj, nan pale tenten. Donk, mwen di mesye yo mèsi. Mwen la, si gon konsèy pou m bay, m ap toujou fè l. Paske m pa nan pozisyon kote m ap chèche yon pòs avèk yon djòb. Men m bezwen travay pou m kapab mache nan peyi a lè m vle, 24 è sou 24, se sa m renmen. M pran machin mwen, m al toupatou. Pou sa, san kondisyon, m ap bay tout kontribisyon pou sa kab rive fèt pou tout sitwayen ayisyen ki nan peyi a, kankou sa k lòt bò dlo, kapab rantre pou yo jwi de peyi a. Nou konnen aprè enstalasyon Alix Didier Fils-Aimé kòm nouvo chèf gouvènman an, te gen anpil kritik kòm kwa li te gen yon konpòteman ki pa diferan de Garry Conille. Avèk nouvo nominasyon Mario Andresol nan tèt Sekreteri Deta a la Sekirite Piblik, kisa nou kapab atann? M pa kwè gen okenn konparezon ant Didier Fils-Aimé avèk Garry Conille. E kòm ann Ayiti tout moun di sa yo vle, jeneralman san ke yo pa gen bòn enfòmasyon yo, m pa kwè gen okenn konparezon ant 2 endividi. Genyen Kolonèl Himmler Rébu, genyen Alix. Nou konnen enfòmasyon te fè konnen li te mande tèt DG Normil Rameau. Yn fwa ke yo vin ansanm avèk Mario Andresol, nou wè li pran an pati e nou wè se Primati k ap kominike sou tout sa ke Mario Andresol pral gen pou l fè kòm atribisyon. E moun yo deja pale ke Mario vin sòti gen, alò e Normil Rameau vin sòti gen yon tit onorifik, kòm kwa li pral sèlman la se Mario Andresol ki pral gen pou l gouvène, pase l lòd. E avèk, èske ou menm ou wè bagay yo menm jan? Bon koute, e mwen wè bagay w ap pale a gen yon arete ke yo te di ke yo ta pral sòti ki te gen de bagay ki pa kòrèk ladan l, de egzajerasyon. Fò pèsonn pa bliye, depi nan tèt moun k ap kòmande yo, e gen lwa nan peyi a. E gen lwa ki regile chak enstitisyon ki di kijan pou yo mache. Mwen menm sa m ta swete, se ke ni DG Normil, ni Sekretè Deta Sekirite Piblik la, yo pa pran nan mannigèt politisyen ap fè nan pale anpil, bay etsetera, yo mete tèt yo ansanm pou yo fè travay yo gen pou yo fè a. Moun politik yo la pou fè yo jwenn mwayen e ba yo libète pou yo panse, pou yo aji, pou n kab jwenn solisyon. Mentnan m redi l ankò, sa k fèt la se yon pa enpòtan, men l pa sifizan pou yo kab kowòdone pwoblèm nan o nivo de la sekirite nasyonal. Donk, se si ke Primati a fè travay li, e CPT a, Primati a pa ta kapab nome sekretè deta a san asantiman CPT a. Donk, gon pil bagay ki pa nòmal, ki pa fèt. Donk, nou pa bezwen ap ogmante tripotay yo. Ann eseye pote koreksyon nan sa k fèt la pou l kab vin yon bagay pafè. Ou pale de yon pa ki fèt e gen anpil lòt bagay ki ta dwe fèt. Pwofite ba yo konsiltasyon an nou nan mikwo nou. Bon, yo gen konsiltasyon deja, yo konnen. Se de twa ti lapè yo genyen sou yon seri de moun ke yo bay. Paske pwoblèm ki gen nan peyi a, se ke enstitisyon yo dezatikile. E E lè y ap fè afè bagay la, voye lame ale, e mete lapolis, bay lapolis tout chay la, gen yon seri de bagay o nivo gouvènmantal ki mal òganize. Pa egzanp, lapolis la pa fèt pou l te sou kont lajistis. Paske lapolis la se yon lapolis sivil, li fèt pou l sou kont ministè de lenteryè, e ministè de lenteryè ki gen relasyon avèk kolektivite teritoryal yo, pèmèt ke lapolis la kab toupatou. Jan yo monte l la, li tounen yon lapolis dè vil. Pa egzanp, w ap jwenn li nan grann vil yo, men si w al nan yon seksyon kominal, w ale nan yon komin ki lwen, ou p ap jwenn prezans lapolis la, e pa gen rapò ant lapolis la avèk majistra a. Ò, se majistra k ap jere lavi moun yo e k ap jere pwoblèm yo o kotidyen. Fò n korije sa. Fò n pa bay lapolis la wòl e travay lame. E sa se yon lòt bagay. Pa egzanp, nou gen dwa ase souvan pran de moun yo mete nan tèt lajistis la epi ki pa konn anyen nan lapolis la. Donk li pa kab jere l vrèman. Ou pa kab bay yon nèg ki chèf epi pou w ap double l pa yon lòt chèf, sa fè dezòd. Donk fòk yo òganize tout bagay sa yo, ni nan nivo lame, pa egzanp o nivo entelijans. Pa gen yon moun jodi a ki responsab de sèvis ransèyman e kontre-ransèyman. Pa egzanp, ou wè lè yo te fè arete pou yo te nonmen Konsèy Nasyonal Sekirite a, yo twonpe yo nan yon pil bagay. Gen anpil moun ki pa konnen, pa egzanp, lè yo parèt, yo jwenn yon bagay ki rele SIN, Sèvis Entelijans Nasyonal, men yo pa sonje ke lè te gen SIN nan, Ministè de Lenteryè se te Ministè de Lenteryè e de la Defans Nasyonal. Donk, li te fè alafwa ransèyman, ki dyòb Ministè de Lenteryè, e entelijans, ki dyòb lame. Mentnan vin pa genyen ministè de lenteryè e de la defans nasyonal epi yo kite sin nan menm jan an. Donk lè pou yo fè l fonksyone yo pa konn kijan pou yo fè l. Donk se de ajisteman pou yo kapab fè, pou yo redefini òganigram yo de tèl sòt ke yo kab paske si tèt la pa travay, pye a ap travay mal. Se sa k rive lapolis la, tèt la ap mal mache, epi yo mande pye a pou l fè tout bagay, li pa kapab. Donk mwen kwè koreksyon sa yo kapab fèt pou n kab sòti nan meli melo nou ye a. Nou a yon ane de kadisite cpt a, e genyen plizyè pati politik avèk.